Ki zen sa? Mezanmi. Ou konnen w ap vin nonmen ti tèt sa. Mwen m pa t konnen non. Bon cheri, genlè lafyèv sa pa senp non. Fò n pase yon ti viks pou ou. Yon ti viks pou ou, paske lafyèv sa, tout sa w eseye pa ka bon. Enhen, touse la wi. Lestomak ou. M ta fè w ban yon ti fiksyon. Nan lestomak. Anben, cheri, m vin rive yon lè m pa ka fè anyen ankò non la. Paske, m al koute bòkò entèl, anyen pa mache. M al koute 3 bòkò deja, anyen pa mache. Pa gen okenn eksperyans menm ou menm. Gon pastè ki rele pastè Kolibri, rele l pito. Ah, pastè Kolibri. Mwen panse misye konn gen bon don le Sentespri. Wi. E gen nèg yo pa konn gen don vre menm. Gen nèg yo plis gen lwa ke yo gen don. M kwè nan li. Paske nèg yo konn ap di yo gen don disèneman. Yo gen don sesi, don sela, espri dan lè. Nèg sa yo. Bon, ou gen nimewo nan tèt ou? M pa kenbe nimewo a. Pastè Kolibri, pastè Kolibri. M ka tcheke non an, m ka tcheke l sou Facebook, wi. Ban m voye yon mesaj sou, si m ka jwenn li sou Google. Nimewo pastè Kolibri. Ha. Li moute wi. Li nimewo a moute, m al ekri pastè Kolibri. Pastè Kolibri genlè eklere anpil. E tout sou. M tande yo pale sou. Yo pale de li plis anpil. Tout YouTube se Kolibri wi. Eh, Bondye beni, Bondye beni nou, pastè Kolibri, non pa m se Godlo Prodz. Eh, pastè pa m nan, m gon ijans la, ijans la. M gen madanm mwen la ki gon yon espedisyon ki antre sou li la. Espedisyon an vin an tous, an lafyèv, an tèt fè mal. Di m sa w ka fè pou mwen, pastè Kolibri. Avredi la, m rete Bato Kakao nimewo 11. Ok? Lè w jwenn mesaj la, fè m repons. Se ijan li ye wi, pastè Kolibri. Ijan, ijan. Amèn, frè pa m. Bondye beni w. Tchaw. Dja, mesaj la gentan ale la wi. N ap tann. N ap tann. Non, misye toujou online wi. Li online la, li okipe, li ka nan sèvis tou wi. Mesye, kote analiz la soti? Men, gen plizyè moun ki gen, fò di epidemi wi. Plizyè moun ki gen lafyèv sa. Gen moun menm, tout men yo, menm tout men yo. Men yo pa gen, men pa, zo men pa, zo men pa kre. Gen anpil moun, zo men yo, pa ret zo men yo ankò menm non. Fò nou pase ti viks pou rale tout venn dwèt ou nèt. Antan pastè a poko vini an. Adje! Wi, men ni wi. Mwen gentan molas wi. Sa se kraze zo yo rele l wi. Bon Ayiti te gen yon ti konkoundja. Sa ravaj, sa pa kite moun Ayiti menm. Bon moun ki rete Ayiti yo pase mwen yo sanwont pase sa ti konkoundja fè moun Ayiti yo, mwen gen moun Ayiti toujou. Moun Ayiti yo sanwont. Apèl la, mwen ekri pastè a, m ap tann mwen si la wi. An, se nenpòt la. Al, al antre an. Mwen antre. Tèlman m depale wi. Oh! Se pas kolibri wi. Mezanmi, lè m gade m wè se ou k rele m la, m abitye vin priye la avèk. Ah, ou te sou wout la? Mezanmi. M pa konn se kèk malediksyon yo voye sou li, bagay la vin an tous. Mezanmi, sè m kòman w ye sè m? M abitye priye avè l la, m priye avè l 4 fwa deja pandan w pa la. Bagay la vin an tous, lestomak fè mal, tèt fè mal. Mezanmi, maladi konsa la mezanmi wo. Wi, bon, depi menm sa mache pou chokola, depi fi a pa vle bwè chokola. Alò, konn pawòl la fòk nou vin preche. Li bon malad? Labib di, depi son moun k ap kriye, se kriye avèk li. Yon moun k ap manje, se manje avèk li. Alò, sè a malad, genlè menm manje sè a pa ka manje. Li pa ka manje menm. Mezanmi wo! Menm chokola li pa ka bwè. Amen. Se eseye gade près ou ka pran kòm pastè a gentan beni li. Frè m. Ous. E ki bò te gentan al avè l deja? M pase kay 3 mèt avè li. Moun sa yo di moun sa pa gen kou rate. Moun sa di pa gen kou rate, bon genlè. Se, wè! M tèlman vin la. E sè a kòmanse geri paske wè l ap ri. O non de Jezi. Ah, ou tande. Enben espri te gentan antre nan kay la la, ou gentan konprann nan la. E ou konn sa w ap fè? W ap sòti paske ou te gentan al kay ougan. Maladi a pral chite plis tan w la. Plis la di kounye a pou m sòti, pou m kite w. W ap oblije sòti. Pou w ka fè gerizon an. Ous. Mesye, met sa la. Non, sa w mèt tou mete l lòt bò. Paske jan de gerizon sa yo nou pral fè, nou pa menm bezwen fiksyon, nou pa menm bezwen. Ou pa bezwen fiksyon menm. Ou pa bezwen avèk ni, ou pa bezwen lwil sent tou. Avèk le Sentespri. E lwil sent. Avèk la pawòl de Dye. Ous. Ki bagay ou nou di pè sa? Oh, ki zen sa? Mezanmi. Ou konnen w ap vin nonmen ti tèt sa. Mwen pa t konnen non. E frè a, li fè lwen. Sa m fè pou frè a? Bon, e, nou M konnen ou te malad ou menm. M pa t malad, yon bagay m te anvi.